Wi. Oh, chéri. Kòman w ye boo? Byen, wi. Kòman jounen an te ye? Byen, chita non. Ou te manke m, wi. Ah, ebyen, mèsi, mon chéri. Sa w ye? Non, rien de bon. Jis la, m poze m. Konprann? Ou manje deja? Wi, m fè sa, mwen menm, sa deranje la. Konn sa, fò w manje, m pa renmen lè w pa manje a. Mwen menm, lè m piti, lè w pa manje a, bon cheri, sa m ap fè? E pa fòt mwen, cheri. M te tèlman prese, m te m pa t ka fè rapid pou m te ka wè w, sa fè m pa t gentan manje. E kwè w te di m ou te gen reyinyon jodi a, nou te fè l apati mwen, ou pa prale? Bon, baby, e pa fòt mwen tou. Menm reyinyon an, m sanse ap bay vag paske gon bagay m pral òganize pita. M sanse ap bay vag. Okontrè, pandan w ap pale de manje a, ban m tou al fè sa. Dakò, cheri? Anben, ok, babe. Dakò, w revyen, cheri. Dakò. Bye, bizou, papi. Orevwa, cheri. Dakò, babe. Eh, di li pa manje, li pa dis, li pa dat. Oh! Gade misye lè ti telefòn li an la. Talè, talè, sanble m pa byen wi. Talè, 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 talè. Ey! Pa di m se ti vwazin anba ti restavèk la ke misye ansanm avè l la. N ap jwenn ansanm avè l. Pa mwen menm, m pral montre ki bwa m chofe. Pa devan nèg mwen, m pa nan kaka avèk li. Se menm pa konn nan tenten. M kwè w konn vizaj sa la wi. Ou konn nèg ki nan men w lan pa pou ou byen pou. Pou nèg sa m prè pou m fè tout bagay. Sa w t ap di a se? Oh! A e di w gen kran pou w pale la. Ou wè nèg sa si w pa kite l, l ap mal pou ou. Apa w ap gade m la tèt o pye. Lè m ap vin sou matwòt m konn jan m kanpe mwen menm. Talè, ban m di w ou menm. Jan de fanm tankou w, ou wè w pa ka gen nèg sa? Cheri, ou pa konn jan m gade nan miwa? Ou genlè pa wè. Wow! Cheri, daprè mwen ou panse se ou nèg sa t ap bezwen? Ou fèk vini, gade m byen pou wè. Anlè fòm bon. Ou panse w ka gen nèg sa? Bon, m gentan genyen l. E nèg mwen li ye, nèg dous mwen. Dayè, ou mèt ba, ou wè poutèt frekan w ap fè, m ap fè w peye l. M ap fè w peye l. E mwen menm wi. M ap fè w peye l? Ah, poze w, poze w. A poko konn sa w vle a. On bagay li jwenn nan mwen, li pa jwenn nan ou. Mesye sa gen menm, depi a voye moun pa tcheke nou, baz la frèt menm, anyen pa tonbe vin ap gade moun, sa nap fè menm. Pa èzòp tonbe menm nan bòs sa, kyèt ba yo. Oh shit, gade yon bèl lady mesye. An palan de lady, m gen yon bagay pou nou wi. Mwen lè m vin nan, m pa vin nan. An palan de sa, fò m montre nou foto a pou nou kapab konn manzè. Ou konn ti manzè? Ok, m konn lady sa, w pa konn wè. Manzè konn pase nan baz la. Se sa m renmen ansanm avè l la. Manzè pran mari m nan men. Mwen m vle pou n elimine fanm sa pou mwen. Oh chéri. Travay ou fèt deja manman. Enben, l ap mande m konbyen kòb, konbyen kòb l ap fè sa? Nou menm nou pa gen pri, lè n fin travay w a konn. Oh bon! Se sa m renmen ansanm avèk nou. Enben, pa gen pwoblèm. Nou ka bwè sa sou de tiyèl. E vre? Enben, premyèman, men kisa n ap fè pou mwen? N ap fin elimine manzè, apre sa vin dèyè lajan. Ebyen ok, pa gen cho Lady. N ap tcheke w. Mwen ok frè. Kyèt, gen bagay mesye. Bòs la. Sa n ap fè? Ou pral voye nou la mesye, m konnen raketè n ye mesye. Konprann m pral voye nou la, pa fè kou rate. Jan raz la kou rate menn, pa pale, pa pale. Non, pa fè kou rate mesye, si n fè kou rate mesye, m p ap nan rans avè nou non. Wa monchè bòs, èske w konnen gen kou rate bò isit? Ok, pale m. Pa fè sa monchè. Yo. Mesye, pa manzè? Wi, manzè, wi. Wi, manzè. Kyèt, yo, aka. Bon, sa e la manzè rete. E la, nan kay sa, wi. Byen al frape non. Ki evade sa yo? Moun sa yo pa gen pou fè, moun k ap fè mal. Oh, pa de pwoblèm. Zanmi, sa m ap fè? E lajan nou vin dèyè la, mesye. Sa se kòb nou vin dèyè. Bon, misyon akonpli, tout bagay fèt. Nou jete l deja, wi. Wè sa m ap fè la. Oh. Sa w gen la? Sove m, sove m non, gen pitye pou mwen. Gen kowona.